Konbyen kilòt ou lave mwen? M pran 6 wi. Kòman 6 la? Sa 6 kilòt ka fè pou mwen? Ou pale kilòt m gen anndan w pran 6. Monchè, mesye John, mesye John, sa gen mesye John. Papa, yo, pa fè m bagay konsa, papa. Pa kite, pa fè yon sèvi Ou pa bezwen, ou pa bezwen nèg ou pa rive sou mwen, ou pa bezwen nèg. Ou pa vin pale avèk pa itil pa w ap vin di m w ap pale. So, èske w gentan fè tout sa w gen pou fè lakay la deja? Tande non bwa, ti grenn sa w ka met men sou li wi, tande. Paske l pa mal menm non. Oh, men manzè ap mwen. Ah, pa fè m bagay sa non. Ah, w ap fè m dedouble sou la wi. Sa w vle di la? Kòman sa yo pèdi la? Yo vin lakay manman yo? Ak papa yo? Kès, papa, kès papa yo? Men apati de jodi a yo k papa yo. Han! Woy! Manman Mari! Fò m priye pou pitit gason m nan. Se pa yon sèl fwa ki pou pran. Sa w t ap fè a tenis sa la? M ap jwe, bon ou pa vle achte pou l ban mwen. Ah, ann kite ti jè sa, e pa yon sèl bokit dlo pran. Kòman sèl bokit? Ou pa gen de bokit dlo la? Non! Ou ta dwe met tout sou li paske mwen yon bokit dlo m ap benyen. Apre sa pou m fè lapli. Gade yon salte, gade de salte m vin twouve. Sa l ap di m la? Mwen pran, sa vle di m pran de bokit dlo, sa vle di m. Li pa kont baz, e nou 4 k ap viv nan kay la. Sa w pral fè? Kòm ou menm ou p ap benyen, pran 3. Tenis mwen, tenis mwen. Non mwen pa misye ap leve men l sou mwen. M frape, m frape, m frape sa. Sa gen nan ti tèt kay mwen an la menm? Wi mouche sa, kòman w ap pale ak timoun yo la menm? M vini m pran dlo, m pran dlo l ap vin di oh se 3 bokit pou m te pran, patati patata m vini m ap voye tenis mwen anlè. Men kòman pou sa w al achte boul ba yo, ou pa konnen fò w ba yo jwèt? Pou m achte boul, sa vle di lè w t ap trennen, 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 trennen ti bagay, ti bagay ou yo la. E gade pa ranse avè m, kiyès ki ti bagay la frekan? Ti nan men m wi. Devan m nan la. Epi yo di w dlo a pa sifi, sa yo di w la e sa wi. On bokit dlo pou yo chak mwen menm fò m benyen a youn ou menm e nan rigòl ou konn abitye benyen a benyen nan rigòl la. Sa vle di mwen pou bote dlo bay ti lawon yo? Kiyès ki pou te bote l? Ti lawon yo. E mwen pou te vin bote dlo pou ou? Oh, gade yon tenten mesye. Sa vle di. Degaje w, al chèche lòt bokit dlo epi ou menm w a benyen nan rigòl la, e sa m di w. Manman lage nan dèyè m, pitit lage nan dèyè m, yo di pou lave bouda m. Ou ko wè? Ou ko wè? Epi lè w pale ak timoun yo konn kòman w ap pale avè yo, tande frekan. Tout sa n ap fè m, n ap fè m sibi jodi a la, nou pa bezwen fè, gon lè l ap regle, tande. E vre, m ta renmen wè sa. Ou vini, ou M ta renmen wè sa. M ta renmen wè si w ka deplase kite ti tèt kay sa la. Mwen ki di m ap deplase? M pa konnen jan w ap pale a la genlè w sou deplase wi. Enben, sèlman, met de bokit dlo sa la, kite youn pou mwen. Kite youn pou ou. Kite youn pou mwen, w ap pran youn, w ap pran youn. Ou pral benyen nan rigòl la, kite youn pou ou. W ap pran youn pou a twa timoun. Ou konn benyen? Ou konn benyen? Ou konn abitye benyen? Pa nan rigòl la ou konn abitye benyen? Ou tou deja gen gratèl. Men, Sa bay gratèl li vin bay timoun yo anndan kay la la. Pase isi. Al nan wout ou non, al benyen nan rigòl la, e pa nan rigòl la ou konn abitye benyen, al nan wout ou. Nan rigòl m al benyen? Ki kote pou t al benyen? Nan rigòl m al benyen? Ou pran ase dlo la pou t benyen? M ap pase mizè al pote dlo, sa vle di m fin pote dlo a la, kounye a la pou m pote dlo pou timoun ou, sa vle di nan rigòl m al benyen. Enben, si w bezwen benyen, w ap pran de bokit dlo anplis pou benyen. Ou pran de grenn bokit dlo mete atè a kounye a la. Bon, si m te jwenn ou m ta choute w menm met sou tenis la m ap choute a. Wi men. Sa pase. Kòman madanm ou byen vini ansanm ak. Demwazèl, yon bèl ti ledi monchè. Kòman w ye cheri? Anfòm wi. M fèk te double balans lan avè w la wi. Men mwen wi, sa w genyen? Bonjou. Bonjou mesye. Kòman w ye? Anfòm. So, gen lontan m wè w ap pase nan riyèl lan, so, se yon bagay m t ap tann ak tout kè m, tout fòs mwen, yon bèl timoun, m ta renmen kòmsi yon bon lyen ansanm avè w, sa vle di, m se yon grenn pijon, m ta renmen fè ve ansanm avè w. Tèt chaje. Ey John m pa konprann, sa w kanpe w ap fè la? M p ap fè anyen non. E kiyès fi sa? Zanmi madan Juno wi. Ey, kiyès fi sa? Bon nèg ak madanm li w ap mande kiyès fi sa? Ah bon? Madanm li, madanm li. Ou wè nèg a madanm li w ap poze la. Mwen mwen ki pa gen madanm la nan zòn nan la w poze. Pandan m ap benyen, pandan m ap benyen l tonbe. Kòman pandan w ap benyen l tonbe a? Kounya la sa w t ap esplike a fi sa la? Ou sur sa? Ou pa t ap di anyen ansanm avè l epi tou pandan m ap vin la kòmsi m t ap di ansanm avè l. Papi? Wi, maman. Sa k pase la? Kòman ou kite m nan kay la pou kont mwen epi m ap pale a yon demwazèl? Kiyès sa? Ou ka di m kiyès fanm sa? Zanmi madanm John wi. Kòman se zanmi w non cheri? Madanm li. E pa Tony madanm Tony. Ey, pa janm fè m tenten konsa tande. Madanm li. Ey, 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 talè, talè, ey, ey, talè, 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 talè. Ey, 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 sa k gen menm, sa k gen menm? Ban m kase bagay yo, ban m kase bagay yo, wey, talè. Talè, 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 talè. Ou fout kase bwè non, wey, kase ankò. Bezwen kase ankò. Talè, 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 talè. Son bagay, sa m ka pase la? Madanm li, m di w, madanm li, madanm li. Pèdi, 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 pèdi. Ou menm, ou pa fout fon bagay ou menm. Ou pa fout fon bagay ou menm. Ann ale mwen, ann ale mwen tann. Te pran m pran mwen menm. Mennen m konsa nan kay la la menm. Ale cheri, bagay sa. W ap di m nan, ale, kòman m bay chita la nan kay la la menm? Ou al pran m deyò a. Ou kite m nan kay, ou kite m nan kay pou kont mwen, epi tou leve vire do w al koze a fi deyò a. Ou te m t ap koze a fanm? Wi, m jwenn ou kanpe avèk demwazèl la tankou. Eh wi, m ta wi. Demwazèl la e pèdi l pèdi nan zòn nan wi. Pèdi l pèdi. Ou t ap ba l enfòmasyon yo? Ki enfòmasyon m t ap ba li? Enfòmasyon te rive jiske la? Kyèt fanm la menm nan. Ey, mete w chita. Ey, poze w tande. Chita m ap pale avè w, chita. Chita m ap pale avè w toujou. Ou wè ponyèt sa? Ou wè ponyèt sa? W ap kase l nèt. W ap konn si m ap kase l nèt. Demwazèl la pèdi, ban m di w, demwazèl la pèdi, se yon enfòmasyon l ap mande l. Li pa ka jwenn li, l ap di l se jisko la, kounye a ou menm ou annik vini, w ap parèt w ap fè yon pakèt de bann enbesil. Enbesil ou ye, papa. Enbesil mwen ye, papa? Enbesil ou ye. Veye zo nan kay la, tande. Mwen veye zo nan kay la. Lage m tande, Felice. Lage m tande. Lage m di w lage m. Vin chita. Vin chita. Lage m. An. E sa l fè? M fin gen nèg la, epi e sa l fè? Li vire do l la. Sa pa t pase konsa. Nèg la pa ka pase non. Wi alo, m gon mari, on nèg m depanse pou li anpil, li pran m nan kay la, li bat mwen, li ban m on pakèt kout pwen nan figi m, on pakèt kout pye anba ti vant mwen. Kounye a la li kite kay la, li pran lari pou li. Wi, li rele Juno, li mete on mawo nwa, on jeans, ponyèt li mare. Wi. Fè arete vakabon an. Fè arete vakabon. Li panse m pa ta pran l. Mwen menm nèg pa m m pa ka pèdi l konsa. Vin avè m tou. Pral make tout kò m. Kisa machin nan te gen avèw ki fè w kraze vit malad? Pa fòt mwen non. Ou pa fòt ou? Non. Kot paran w rete menm? La. Degaje w nan menm kot papa w frè m. Machin moun, ou nan pase machin de fè. Ban m di w zanmi, e pou ou misye ye? Sa pase? Vit machin mwen misye pran l kraze menm. Ki bò l kraze vit machin sa? Machin mwen, m pake machin mwen la menm, m desanm al achte yon bagay misye kraze vit machin mwen nan. Poukisa? Ou lage w ekip ti banben nan lari ap kraze vit machin moun? Poukisa? Sa k pase? Piti, m pa konnen l non, sa k pase? Ou pa konn misye? Non. Sa m ap fè a, sa m ap fè a, m ap fè l fini. Degaje w, m pa konnen l. Ou pa konnen l, e pa pitit ou li ye, ou pa konnen l. Pitit, kè fè pitit mwen? Kòman ki jan l fè pitit ou a? Enben yo voye kraze vit machin nan menn. Ke mwen, bon m di w m pa konnen l kounye a w di m voye kraze vit machin. Sa vle di nou pa pran vit machin mwen nou kraze a? Ki vit machin yo pa remèt ou a? Kòman sa? M di w m pa konnen l, m pa konnen l, m pa konn misye. Kòm ou pa konn misye, m ap fè sa pi fasil la pou nou. M pase papa, sa pa An sou tèt vit machin mwen kraze a, ou pa. M di w m pa konnen l kounye a w di m sou tèt vit machin, sa vit mwen gen pou la. E konsa bagay la ye? Fè sa w vle fè ansanm avè l. Ok, ok. E, e, kòmandan! Machin mwen met la menm. Misye pran vit machin mwen l kraze l. M vin pale avèk misye pou li remèt mwen vit machin mwen. Pou l achte vit machin mwen, misye frape frape m. Met sou tèt machin mwen ankò. Vit Abe kisa, ki kòman, kòman bagay sa ye? E misye di pa gen moun ki ka fè l anyen. Abe bann vire, bann vire, bann vire. A li sou pouvwa l pa gen moun ki ka fè l anyen, misye menm fè menas. Misye menm fè menas, M pa p achte vit machin remèt, e sa m di w, m di m pa p achte. Enben pa pitit ou l ye? Bon, lè nou di e pitit ou l ye. M pa p achte vit machin. Machin mwen, machin mwen mete la. M pake machin mwen la, m ap achte yon bagay. Misye kraze vit machin mwen. M di l mennen m bay paran l, misye mennen m bay paran l. Misye fè m konnen ke pa pitit li. Li mennen w bay moun ki fè paran l ou di a. Misye frape m, misye frape m, misye frape m. Kalme w, kalme w. Y ap pale ansanm avè w epi w ap fè m konnen. Misye frape m, misye frape m. Li lage ti banben nan lari, ti banben, lage kounya la, li frape m, l ap ban m presyon ankò. Ou pa deside peye m machin ou kraze a? Bon, nou pa la misye, nou pa la misye. Bon, nou pa la misye. Bon, ale, afè bye. Ou wè misye sispèk? Misye sispèk. Zanmi kanpe la. Wi mwen fè tou nwa chèf la. Kòman? Mwen bon misye. Sa gen? Kisa? Ou bat madanm ou, ou ap sove. Oh! M pa bat madanm. E pa ou menm ki rele Ginwa? Èske e pa ou menm ki rele Mwen menm, mwen menm. Ebyen, ann al misye. Ah, mesye! kò w menm. Ay! Oh! Oh, sa w fè la? Sa w vle di la menm? Oh, wè nan prizon m ye menm. Fanm nan wi papa. M tande yo m bat fanm, pandansetan m pa leve men sou fanm nan. Te kwè ti gason, ti gason, Ki ti gason? Ti gason dam nan ki vini, l al kraze vit machin moun deyò a, epi tande mwen yo mennen chè ban mwen, Woy fout. Yo vin arete m. Kounye a kòman n ap fè lage nan prizon sa la? Ou pa wè nou tou peri? Ah, mwen m p ap ka dòmi sou bagay sa la. Ki bò? M p ap ka, gen latè a m ap oblije pran, m p ap ka dòmi sou bagay sa. Ah, ti nèg, rete kò w m ale sa. Oh! Jezi o! Ouh! Woy! Ay! W ap fè m al lontan sa la wi. Wè, e ou k koz bagay sa yo menn avèk vye malandren yo. Vye malandrèn sa yo kot. E mwen si m sòti m ap tiye youn nan fanm sa yo. Mwen, men se bagay sa m pa ka konprann ni. Yè swa m fè nwit m pa dòmi wi. Sa k pase w konsa? Oh, pou yo, e byen ta wi, blòk 11 è yo di m konsa yo arete nou tou lè 2 wi. Anben, e la yo pran m nan wi. Pandan m kanpe la ansanm avèk. Misye gon vye madanm, se yon vye madanm misye gen, li marye. Li pa di w sa, se yon vye madanm misye gen ki marye, ki mete l nan tout pwoblèm sa. Lage l nan yon selil anndan. M oblije, m oblije, m oblije. Wè, antoulèka mwen m depanse 3000 dola maten an, n ap remèt mwen li mesye. Oh! Tout kòb sa w depanse? A monchè! A di, mwen aji nan prizon al depanse tout kòb sa. Ki jan bagay wa te ye menm? Madanm li, se yon madanm misye gen, m pa konnen li jan kwaze a Sendenden, m pa konn kote l kwaze a grapyay la epi tou, m tande yo marye. Yo marye, epi tou men marye a, monchè! Tande, fanm nan vini, li sòti, li foure bag nan dwèt mwen, li al kout pastè ansanm avè m, m pa t konnen. Ou dakò, ou dakò marye, e madanm ou dakò marye. Ou dakò marye, ou dakò marye, ou dakò. Epi tou l pran 2 timoun ankò. Li, se yon madanm li gen avèk 2 timoun ki mete l nan pwoblèm sa, l al nan prizon. Men sa k pase menm, sa k pase? Vye malandrèn nan, li vini ansanm avèk 2 timoun. A ou dakò ou vin avèk 2 timoun, ou dakò okipe 2 timoun. Ou aksepte l nan kay la, kay e kay ou ye, yo te ka fout li deyò avè yo. Jan fanm sa ye la, ou panse m ka mete l deyò? Men sa k pase? Fanm nan vini ak tout zanmi m depi tann dat, li fout ou deyò, kounye a ou panse mwen m ka mete l deyò? Fout mwen deyò. A ou te ka mete moun nan deyò. Kote m al pase m mete l deyò? Ou vye madanm nèg la genyen menn. Eh, paw la bon ou menm. W ap di, w ap di, w ap di. Kote m ale jwenn madanm nan? Ok, mesye, ok. Wi m gen madanm. Wi. Ki jan sa te ye menm? Anpil tenten sa m te vin avèk zanmi w la, ou rele sa madanm. Fout! Sa l ye pou ou? E madanm ou l ye? On fanm k ap gade, eh, nan tout lari l ap ponyen bouda l, ponyen bouda l wi. Ou pa mwen paw la ou menm, apa w te fout pran 2 jou prizon. Men sa k pase menm? E ou k ap remèt kòb la wi. Sa pou m fè? Mwen m pa konn sa n ap fè non, mwen m pa gen lajan. Non, mwen menm, kòb mwen fò n remèt mwen li. Ah, mwen m pa gen lajan. Ki kòb kote n ba kòb sa? Wè pwent mwen kase, pwent mwen kase. Monchè. Mwen kase pwent ou. Wi. Mwen, sèl sa mwen, m p ap tounen nan kay sa. Mwen, kòm ou menm ou gen madanm ou marye, ou pral nan kay mwen, m p ap Ki bagay madanm sa? Ok mesye, m gon plan. Sa n ap fè, n ap rive, n ap fout yo deyò, nou anfèmen kay yo. Monchè, m pa anvi medam sa yo wè m menm. M pa kwè m ap ka mete l deyò non papa. Jan fanm sa gentan kòmsi plogan anndan sa la, m p ap ka mete l. Ki bagay sa? M di w m p ap ka mete l deyò. Sa e kole l kole wi, m p ap ka mete l deyò. Sa pi rèd k on pis. Pa bon menm non, lè m di w m pa bon bagay sa ban m pwoblèm menm. Si w gon plan ou te di w gon plan la, fò fason pou nou, fò fason pou nou, fò fason pou nou. Kisa w ka fè, kisa w ka fè? Sa n panse si n ta fè paspò pou nou, gon nèg ki ka fè paspò a pou nou, nou pral Sendomeng. W ap peye fè paspò a pou nou? Bagay serye w pale la? M te kòmanse depanse, m ap fin depanse, men ak sèl kondisyon, n ap remèt mwen kòb mwen. Sa n ap fè? Ap lè n rive deyò a menm n ap travay, n ap voye kòb la. Monchè, mèsi anpil. Wè, e pi gwo bagay w ap fè pou nou la menm. Kòman, kòman? Mesye, m wè n pè. N ap remèt ou kòb la, wi, n ap remèt ou kòb la. N ap remèt ou kòb la. Sekrè, mesye. Wi, n ap remèt ou kòb la. Ou pa kenbe se yon bagay konsa w panse n ta pral divilge l? Non, monchè. M ap regle sa pou nou. Kilè, kilè? Pita la n ta sipoze jwenn paspò a, wi. Kiyès? M ap mennen nou kot nèg la. Ou pral avè nou Sendomeng? Hein? Ou pral avè nou Sendomeng? M pa pral mwen menm. Non, fò n fè yon jan nou etire fanm sa yo nèt. Men sa k ap pase. M ap voye nou ale, epi apre sa, n a voye kòb mwen ban mwen. Ou konn sa k pase? Fanm sa ka plis ka fout mwen deyò nan kay la ke m mete l deyò. Non, depi w kite l nan kay la, kite l anba. Mwen menm, mwen menm, m ap rive la, m ap chache yon lòt kote m al dòmi aswè a menm, men fò m jwenn paspò a pou m Pita, m ap pot paspò a pou nou epi pou n ale. Monchè, mèsi anpil. M pa konn kòman m remèsye w, men kanmenm, Bondye ap remèt ou sa. Bondye ap remèt ou sa. Enben, mèsi anpil, frè m. M ap tann ou. Yo, èske misye, èske pa e pa tenten misye ap pale menm? Misye pa ban pawòl monchè, jan m wè misye vin avèk chemiz tache jouk koko a monchè, misye serye Men men bagay la reyalize papa. Yo baz, gad, kòk ou menm menm se yon bagay la ou gen dwa al, fanm sa mare w, fanm sa genlè mare w kay djab wi menn. Chè. Wè mwen m ap tou sove baz, wè m pap antre nan kay la menm baz, et misye m ap tann la, pou lè nèg pot paspò a ban mwen epi pou mwen nèg. M pa, èske m ap gen kè kòmsi pou m, lè m sonje jan mwen te ap pase. Malpwòpte. Mesye, mesye, sa e mesye marye yo. A sa w di konsa la, mesye marye a. Ay! Men paspò yo, mesye. Kèt, misye, ey, misye ba w sèvis la rapid, men. Oh, paske maten m pa wè misye. M panse te jwèt wi, men. Bagay la kontak li ye, mesye, men. Li pase pou yo, n ap remèt kòb mwen, mesye, n ap pase. Enben, sa n ap fè, ey, m pa, enben, e kòb, kòb, ah, ok, n ap pase la. Non, m ap jere tout bagay pou nou. Sèlman, n ap remèt mwen kòb yo, mesye. Non, pa gen pwoblèm. Demen maten bonè, vè 5 è di maten, m ap pase pran nou. Pou nou lage. Men ki bò ap lage nou? Hein? Ki bò ap lage nou? M ap gon moun ki m mete an chaj pou fè bagay sa yo pou nou. Ebyen kote n ap dòmi menm? Ah, n ap regle bagay sa yo mesye. Mwen m pa konn abitye ale non mesye, nou konnen. Men m ale menm, men m ale menm. Yo, epi tou gade. Demen maten, demen maten bonè bonè. Se sekrè. Sekrè. Jino, tanpri, silvouplè ankò. Tanpri. E ou gen madanm nan kay la, talè w. Sekrè baz. Si w ap antre lakay ou, w ap antre a paspò a tande. Non, m ap mete l anba yon tou wòch. Mwen m ale. A vle di demen se mwen pa menm da mwen. M devan, m devan. Mwen m ale papa. Sa m tande la? Kisa w tande? Mwen gen de medam k ap fè tèt mouche la bò isi a. Ah e pa vre, Ibo, e pa vre, Ibo. Medam sa yo pa p fè tèt mouche. Sa yo fè byen? Ah, ou konnen. Konnen medam yo. Wè medam sa yo dèyè. M ap ale non, se paspò m te ta fè la mwen al zanmi m la pou m lage al. Jan m tande tèt nou cho la, y ap malmennen nou la, fè nou lave kilòt. Non e pa mwen fè lave kilòt la non, se lòt patnè m nan fè lave kilòt la. Mwen pa nan mwen, mwen, non mwen se, wè mwen poko Nou sou moun twòp. Kès sou moun. Nou sou moun twòp. M konnen w gen djòl w al pale. Non mwen gen djòl w al pale. Deja pale. Mèt rive se nou menm m ap pale. M deja pale. Ey, ou menm mouche, kote w pral la? Kòm, ou wè m ap pase nan la w ap mande m kote m prale. M bezwen malandren parèy ou a parèl mwen. Ki malandren parèy, ki malandren sa w ap pale la? Ou pa konn kiyès m ap pale byen fò. An, konsa w ap trete nèg a malandren? Pa gen pwoblèm tande, wè demen ou p ap wè nou youn sou katye an la. Ou p ap wè nou youn sou katye an la. E pa malandren w ap trete nou wè dayè wè men. Men, wè men paspò, men paspò. Men paspò. Nou pral kite peyi a? Non, an? Wi. Sa ou ta ap pale la ansanm avè w? On patnè m, Wilèm. Ok, ah ok. Wilèm ki gen pou pati, misye gen pou kite peyi a. M te panse se te wa John wi. Kiyès John sa? Ki John? John Non se pa John monchè. Bon sa bay mon sa yon kanè bay kat de kredi bay kanè bay kanè kanè wa wè kanè. Ok pa gen pwoblèm non. Bal bon ti kòb Wilèm gen pou l pati kite peyi an bal bon ti kòb a vle di la m gen. Men ou genlè prale tou wi. Non m pap kite peyi an oh nou la peyi an e peyi an nou. Nou la. Non nou pap kite John John la. Di John map mande pou li tande. Ok pa gen pwoblèm. Hey! John pral tiye m. Yes! Nou resi bon sou tenten yo. Hein? Bon pou moun sa yo kole nan bouda nou, mwen ak Jino ap sove patnè. Hey! Depi se gade, e nan alimèt k ap bwote dlo. Mwen menm, m ap sove la depi se m da, m da bon. Yes! Hello papi. Hey mami, kòman w ye? Mwen la. A pa nou la, n ap fè efò. Ah m tande w ap pale pou kont ou, sa w gen la? Ah ou konnen, kòmanse moute twòp nan tèt mwen, sa vle di, m vin reyalize ke e tenten m t ap fè, sa vle di, yon bèl fanm tankou w, m pa t sipoze nan fè tèt rèd ansanm avè w, konsa m Oh waw, sa fè cho kè, m kontan sa. Yeah. Ki ak sa? Ah ou konnen. Sa k ap fèt menm anfòm? M la wi. Bon babe, m vini, ou ret chita menm yon ti kanpe ou pa fè pou ban m yon ti akolad. Oh, ou ta di m sa depi tann dat, bro, m ap Oh mwen k pou di w pou vin salye madanm ou, ok? W ap di m konsa o, e mwen mwen t ap reponn. Ah bon, ou konnen mwen mon chéri. E sa m ap di tou. Ou konnen m renmen lè w kòmsi lè w kole sou mwen konsa. Yes. Yeah, sa fè m byen. A vle di, yon fanm tankou w, e mwen sèlman pou ta, ki ta sipoze gen yon, sa vle di m pa ta vle lòt nèg kòmsi. Waw, ou fè kè m kontan wi cheri. M bon ok papi, m swete ke nou pa nan pwoblèm ankò, nou pa nan kont ankò. Oh non, kounya m a pou ou, sa vle di ou ka fè sa w vle, kounya m ap eseye konprann ou, wè sa m di w la? Sa vle di, ou konnen, vye demon ki t ap kòmsi fè m fè gwo kòlè, bagay. Piga e soukou ou ye non bbe. Soukou cheri. Bon e kounya m vin reyalize ke m renmen w tout bon. Oh ok, ou renmen m vre? Tout bon? Tout bon cheri. Ok. Kòman ou renmen m? Ban m yon ti esplikasyon de sa. Sa vle di? Ban mwen. Ou pa bezwen wè e nan men m li ye nan pòch ou m sot pran l. Nan pòch ou m sot pran l. Sa yon kanè, yon kanè sa ye cheri. Yon kanè? Wi. Kanè kisa? Kanè Jino k ban m kenbe l. Sa yon kanè. Oh Jino k ba w kenbe l? Wi. Ok. Wi. E non sa k ladan l la? E non Jino oubyen non pa w? M pa, gen dwa e Jino k fè l sou non m. Oh gade kòman je misye chèch mesye. Kounye a la ou pran m pou enbesil parèy ou? Ou yon fanm tankou m ou ka pran m pou yon enbesil? Kòman sa cheri? Kote w ta pral la menm? Apa w gen paspò? An m la mwen menm dat la m poko janm gen paspò. Timoun yo pa gen paspò ou menm ou gentan gen paspò. Kote w ta pral a paspò sa la? Ou pa m di e Jino k ban m kenbe l. Jino k ba w kenbe l epi non w ladan l, tout bagay ou ladan l. Si w ka manti n ap rele Jino pou mande si se pa li k ban m kenbe l vre. Kisa l ap vin di m la? Sa w ap vin esplike m la? E talè a m sot rankontre ansanm avèk Jino. E Jino menm wi ki di m ou menm ansanm avè l nou pral pati. E Jino k di m sa. E Jino k di m sa. An, sa vle di w ta pral pati ou kite m la avèk de timoun yo? Hein, John? Kisa m ta pral manje avè yo? Sa m ta pral fè? Kiyès ki ta pral pran dlo? Ki moun ki ta pral fè travay nan kay la, hein? Ah, e vre? Enben cheri m nan, ou wè sa, e nan kaka w a wè grès ou. Pati pa fèt pou ou cheri m nan. Si se pou mwen, la w ap rete, pa gen wonn pòt ou gen pou fè la ankò. La w ap rete. Shit! Gina! Zanmi ranje kò. Bay, fè makak. Oh, sa pa di la. Talè. Nan prizon m ye la. Talè. Zanmi kanpe la. Wi mwen m kenbe tou nwa wi. Sa gen menm. E n ap arete w. Ah kòmandan. Oh, sa gen la kòmandan. Kanpe la. Oh, n ap fè m ri kòmandan. Sa gen.